Jean Bertrand Aristide frape ti mesye phtk yo fò anpil. Aristide pral pale avèk anpil metafò de mèt chat la ki manje chat la, menm moun fou sezi. Notre fameux Toto Anselon. Nan fè jako pye vèt, Toto al nan inivèsite, men l pa ka etidye. Leswa, Toto amize l ekri bèl lèt, lèt sou lèt, lèt ki pa ret ak lèt pou l voye bay medam yo. Men, Toto pa janm jwenn repons. Afè lèt sa a vire lòlòy li nèt. Toto al pran kanè, li pa pase. Papa l di l, Toto, ki jan k fè kanè a gen tout zewo sa yo ladan l? Ou pa jennen? Toto reponn, Non, papa, m pa ta ka jennen, paske se pa mwen menm ki ekri tout zewo sa yo nan kanè a. Papa Toto fache. Li di, Ki pawòl tèt chat sa yo? M pini w repete. Woy! Toto kraponnen, li vire koze a e l di, Tèt chat sa a tèlman bwè lèt mwen yo, mèt chat la manje chat la, menm moun fou sezi. Èske se nan menm kontèks Jovenel ki mouri e ke la clameur publique avèk lòt enfòmasyon di ke se patwon l, mèt li ki manje l. Dayè ekspresyon sa te vin trè kouran, mèt chat la manje chat la, sa vle di se mèt Jovenel yo ki manje l. Èske se de sa l ap pale? Paske se anpil metafò, e li trè posib, paske Aristide li pale konsa souvan. Li ok avèk parabòl, avèk metafò, li pa toujou klè nan diskou l yo, poutan e moun ki pou konprann ap konprann. Le néocolonialisme et ses agents pathogènes ont toujours cultivé l'art d'anesthésier la conscience des esclaves mentaux. Une pratique qui peut durer longtemps, car chez les délinquants autoproclamés bandits légaux, chez les assassins, les kidnappeurs et psychopathes, le risque de récidive criminelle se situe aux antipodes de la conscience sociale. En mesurant l'activité cérébrale de certains criminels, les scientifiques ont observé que plus la probabilité de récidive est élevée, moins leur cortex cingulaire antérieur est actif. Nou tande l, Jean Bertrand Aristide, avèk yon diskou ase soutni, ok, pa toujou fasil pou konprann e pou tout moun konprann. Jean Bertrand Aristide pral kontinye nan menm diskou sa a pou li ankouraje sosyete a a reveye konsyans li. Le génocide d'Haïti et la guerre en Ukraine nous concernent tous. Aujourd'hui, plus que jamais, nous devons susciter l'éveil de la conscience sociale. Si Toussaint Louverture, Jean-Jacques Dessalines ak zansèt nou yo pa t gen konsyans sosyal, vye chenn lesklavaj la t ap toujou mare nan pye nou lajounen kou lannuit. Lè chenn lesklavaj modèn nan mare nan sèvo moun, fòk gen bon edikasyon ak bon jan sewòm patriyotik pou reveye konsyans sosyal la avan twò ta bare n. L'esclavage, rappelons-nous, est un crime contre l'humanité. L'esclavage mental et le coloniavirus se propagent au quotidien. Les sœurs et frères affectés par ces pathologies sociales se bercent d'illusions de liberté. Plus le cerveau est psychologiquement enchaîné, plus on s'incline aux pieds de ses oppresseurs en rejetant la main de ses libérateurs. On l'a bien vu en 2004. Jean Bertrand Aristide pale de génocide d'Haïti. Bon, li pale de guerre en Ukraine tou. Aristide se yon moun ki mezire chak grenn mo l ekri, chak grenn mo l ap di. Nan domèn sa a, m pa kwè gen anpil moun Ayiti ki osi bon ke li menm. Li pale tou de kolonyaviris. Ok, le virus de la colonisation, j'imagine. Pou li menm, se yon viris ki kontamine nou. Dayè, li envite moun yo pou yo reveye konsyans sosyal yo. Li di si se te nan konsa, Desalin, Toussaint Louverture, Ayiti pa t ap janm endepandan. Donk pou li menm, popilasyon an ap dòmi, il faut que yo reveye. Aristide di anpil bagay nan kèlke minit diskou sa. Byen si, Aristide pa bay manti nan diskou l yo. Diskou Aristide sa a, li pa gen okenn anyen ki di ki pa verite ladan l, fò n dakò sa. Se klè, nou anchene mantalman, nou alyene. Dayè l te toujou gen diskou sa a. Men, antre le discours, les discours de Jean Bertrand Aristide et ses actions passées, gen yon pwoblèm. M pral antre an pwofondè nan pwopo Aristide yo, men tou fè l yon ti rapèl. Pami rapèl m ap gen pou m fè Aristide, mete zam nan men jenn gason nan geto kòmanse sou li. Kidnaping kòmanse a outrans ann Ayiti, apre yo fin voye l ale an 2004, se te patizan l yo k t ap kidnape moun. Fò l pa bliye, paske gen anpil moun kounye a ki ka pran pòz bliye, gen anpil ki pa gen laj pou yo konnen, paske yo pa fè listwa, deriv briganday ke l te fè okazyone e trennen nou la jodi a. Sa pa eskiz pou sa k ap fèt yo. Tout moun asime responsablite yo. Men jodi a Aristide p ap vin pale tankou m ta di w la, se lanj, c'est un saint, e ke kòmsi m ta di w sa l te fè yo pase. Non yo pa pase, gen anpil moun ki mouri sou responsablite, sou lòd Aristide. À Cité Soleil, La Saline, Bel Air, Martissant, Grand Ravine, Carrefour, de Port-au-Prince à Pétionville ou partout à travers nos 10 départements, jaillissent les signaux lumineux d'un tableau hideux, écœurant et révoltant, le génocide d'Haïti. C'est évident, c'est flagrant, la diaspora haïtienne en est consciente. Pas les génocidaires à nos yeux. Face à cette agonie collective, les éducateurs ont un devoir impérieux de contribuer à l'éveil de la conscience nationale. Difficile, mais possible. Possible, car les expériences vécues peuvent modifier notre potentiel cérébral. Plus on est intelligent, plus on s'ouvre à l'apprentissage en permanence. Les scientifiques ont bien compris que la perception consciente d'un génocide va au-delà de l'acuité visuelle. Si 90% des fibres du nerf optique, la partie géniculaire, traitent la perception visuelle consciente, 90% des fibres du nerf optique véhiculent les informations inconscientes. Kidonk, wè se youn, wè tout sa w wè a se de. Wè se youn, wè tout sa w wè a se de. Si n chita tann, tann, n ap tounen pwa tann.